Jésus, ta sainte présence est la source du bonheur. Dans la joie et la souffrance, elle est le repos du cœur. Fais briller sur moi ta face, ô Jésus, agneau de Dieu. À tes pieds, c'est là ma place, près de toi, mon ciel est bleu. Il est une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Gloire au Père, gloire au Fils, gloire au Saint-Esprit de Dieu. Seigneur éternel, nou di w mèsi nan moman sa pou tout sa w fè, tout sa w kontinye fè nan lavi nou. Nou di w mèsi pou yon jounen ke ou te fè nou pase beni nan prezans ou, anba pwisans ou, ou te pwoteje nou, ou te pwoteje fanmi nou, ou te pwoteje zanmi nou. Ou te gade nou, fè nou retounen lakay nou, nou retounen nan aktivite pèsonèl nou avan ke nou al prepare pou yon lòt jou ankò. Nan moman sa nou pral prepare nou pou nou dòmi, Senyè, nou mande w kapab aktive armure espirityèl nou, e pa sèlman pou nwit lan, men menm lè ke li lajounen, e aktive armure espirityèl apatman nou oubyen kay nou kote nou abite, pwoteje nou, pèmèt ke tout bagay kapab pase byen, ke nou kapab byen repoze tankou yon bebe, Senyè. O non de Jezi, nou mande w tou sa. Nou mande w kapab beni jounen an demen si Dye ve. Nou mande w kapab pèmèt ke tout bagay kapab pase byen, voye yon anj al fè de preparasyon pou nou, Senyè. Avan menm ke nou antre nan aktivite nou, avan ke menm timoun yo ale lekòl, pèmèt ke Senyè yo kapab, anj ou kapab fè de preparasyon pou yo menm, ke nou pa gen anyen ki rive, paske nou tande nouvèl lòt kote, e se vrèman di. Nou mande w ka pwoteje lòt timoun yo, ensi ke timoun pa nou yo. Beni tout pwofesè yo, pèmèt ke tout bagay kapab pase trè byen lekòl la, e pa sèlman pou demen si Dye ve, men pou tout tan ke timoun yo ap fè lekòl lan. E kèlkeswa kote yo pral vwayaje, ke yo prale pou yo aprann sa yo gen pou yo aprann, pèmèt ke yo kapab retounen an byen. Nou leve fanmi nou devan, nou leve zanmi nou devan w, Senyè, nou mande w ke kèlkeswa pwoblèm ke yo genyen, kèlkeswa maladi ke yo genyen, menm lè ke se maladi ki enkirab, mande w kapab geri yo. Mwen konnen gen moun ki genyen pwoblèm psikolojik, si ke moun yo pa pran grenn, yo pap ka fonksyone, mande w, Senyè, kapab ba yo yon temwayaj, pèmèt ke yo kapab reyalize ke se ou menm ki geri yo. Mande w kapab pèmèt ke chanèl, e ke paj YouTube sa kapab yon paj de konsolasyon, priyè ke, avèk priyè ke w enspire m kapab fè pou moun sa yo kapab delivre o non de Jezi de Nazarèt. Se pa paske m bon, m kenbe, m priye w konsa, men se non Jezi ki te vèse san l pou nou, ki te deja peye pou tout sa ke m mande w yo, pou nou tout, sur le bois du Calvaire, ki vi e ki règne au siècle des siècles. Amen.